Maten an m vini pou jisteman remèsye, remèsye dè òganizasyon ki deside andòse nou e m ap di yo deja mèsi pou chwa ke yo fè a e m ap di nou ke se konfyans ke nou plase nan kandida nou an ki fè ke jodi a nou ka kanpe la fyèman pou n di ke kounye an kandida Michel Martelly nan tout sondaj li an premyè pozisyon. Yon premyè pozisyon ke nou pran a la dènyè minit, men ke nou pap lage ankò. Nou pran l, nou pran l nèt, e le 28, n ap genyen. Nou gen 2 lòt pwen ke n vle mansyone, se ke des sources proches du gouvernement, m gen 2 enfòmasyon, piske nou konnen le fèt ke nou se yon kandida ki gen, nou deja gen ti pouvwa nou la. Anndan menm gouvènman an, gen yon sondaj ki fèt e yo konnen ke se nou menm ki nimewo 1 sou tout peyi a. Donk kounye an travay ke y ap fè a, se yon travay pou yo vòlè eleksyon ke nou te deja konnen. Dezyèm bagay ke n aprann anndan gouvènman an tou, gen yon alyans, yon sòt dalyans ki fèt antre Linite e Madanm Maniga. Sa, li, te gen bri donde ki te pale deja, ki te fè alizyon a sa. Men anndan gouvènman an menm nou gen moun nou ki fè nou konnen ke alyans lan egziste e n ap di yo ke se pèt de tan, pèt de tan paske moun sa yo se yo menm ki ban nou rezilta ke nou gen jodi a la nan peyi a e nou di ke sa kaba bay yon lòt figi pouvwa, bay jenès la pouvwa, bay moun ki renmen peyi a pouvwa, bay moun ki gen men pwòp, moun ki gen men pwòp ba yo pouvwa. Donk dimanch 28 m konte sou nou pou nou al revandike dwa nou. M konte sou nou. E du menm kou, n ap akize, n ap akize defen mesye Preval la, Jude Célestin, de vyolans enkontwolab ki gen nan peyi a. Paske nou konnen gouvènman an gen pouvwa, gen fòs la nan men l, e nou reyalize ke toutotou lòt kandida yo, gen yon seri de panik k ap kreye, panik kreye otou de kanpay Jean Henry Céant, otou de kanpay Charito Baker, e bagay sa yo fè anpil bri. Panik ki kreye otou de kanpay Michel Martelly yo, nou pa fè bri avè yo paske nou vin pou n goumen, e veye n ap veye yo. N ap veye yo. Nou pa plenyen, men m ka ban nou de twa bagay, pa egzanp, yo te voye, yo te tire sou nou Kabarè. Nou bay enfòmasyon, men n pa kouri. E pa plenyen n vin plenyen. Nou vin pou n bat yo, n ap bat yo nan tout tèt yo. Yo te voye wòch sou nou nan yon zòn ki rele Lasavàn, Okay. Nou antre anba wòch yo. E lè n rive nan zòn, nèg ki t ap voye wòch yo kouri paske yo te wè min nan fon nou. Yo kouri, nou pase. Yo voye wòch nan yon zòn. E atansyon, nèg yo pa wont. Se inite, yo an inite wi. Sa k gen pankat inite ap voye wòch ap tire. E yo voye wòch Lafosèt, Okap avanyè. Sa pa anpeche nou fè 40 mil moun Okap. E piblik la li menm ankò di nou p ap kouri pou wòch, regwoupe, ann fè mach la. Nou fè mach la e n al sou plas la. E m sipoze gen videyo k disponib pou laprès, n ap ka wè li. Donk m vle fè nou konnen ke yè ou avan yè te gen yon konfli antre ankò moun Jude Célestin yo e moun Charito Baker yo. E m tande ke gen 2 moun mouri nan chan nan kan Charito a e gen 7 blese. Donk nou deja kòmanse ap konte mò e n ap fè tout mesye yo konnen ke se nan sab ke y ap foure pye yo paske pitit peyi a pa gen dwa mouri paske yon nèg bezwen vin vòlè lajan peyi a. Donk, kèlkeswa gouvènman k ap monte a, moun ki responsab lan ap oblije kòmanse peye pou sa l fè, paske se sa k rive nan peyi a, se enpinite sa a ki pèmèt ke tout nèg panse peyi a se nan pòch dèyè yo l ye, ke yo ka fè sa yo vle avè l. Si se mwen menm, si se mwen menm, m ap tou di nou sa, pare kò nou, jistis, jistis anndan peyi a pou tout moun, kèlkeswa pitit sa w te ye a, jistis pou tout moun, de ti malere pa gen dwa mouri, De malere pa gen dwa mouri paske gen yon seri de nèg ki bezwen kenbe pouvwa a, ki bezwen kenbe peyi a an otaj. Mwen di li p ap pase konsa, n ap mete aksyon jistis lan an mouvman, jisteman pou ke moun yo jwenn, pou moun yo jwenn jistis yo. Kèlkeswa pitit moun yo te ye a, ke se pòv, ke se gran nèg, jistis nan peyi a pou tout moun. E m ap fè yo konnen, m ap fè yo konnen ke chak fwa yo fè yon bagay, se pye yo foure nan sab mouvan an, paske nou p ap tolere l. E m ap pwofite fè n konnen ke se menm moun sa yo tou, ankò yon fwa, e m di l deja, ki responsab kolera a nan peyi a. Paske kolera a li menm, m panse ke avèk yon kanpay sewòm oral nan zòn ki afekte yo, ou te ka etenn kolera a. Men se pa sa k nan tèt nèg yo, se avyon elikoptè pou jete postè. Se sa nèg yo ap jere ki fè kolera a ap anvayi nou nan peyi an, y ap tiye pitit peyi a chak grenn jou k ap pase. Donk ankò yon fwa, n ap fè Leta a konnen ke nou okouran ke se yo menm ki responsab e se mank de konviksyon, mank denterè anndan peyi a ki fè ke yo poko jere vre pwoblèm peyi a. Twazyèm pwen an se pou n di Madan Maniga, Celestin, Preval, ke yo pap rive mete mouvman popilè y ap chèche mete sou pye a, yo pap reyisi mete l sou pye. Yo fè moun dè pwomès, moun pran lajan, yo parèt nan miting yo vre, men kè yo pa la. Se travay y ap travay pou lajan. M ap tou di yo ke mwen menm, Michel Martelly, yon nèg ki pa met lajan deyò, gen anpil nan ni mandatè nèg sa yo, moun k ap travay avè yo, se pou Michel Martelly yo pral vote. Moun k ap travay ni a Jude Célestin, moun k ap travay ni a Madan Preval, avèk Preval, ni moun k ap travay a Madan Maniga, se pou Michel Martelly yo pral vote. Paske moun sa yo, y ap pran 200 dola, 300 dola pou yo travay kounye a. Men se pitit pa yo ki pa ka al lekòl la. Se pitit pa yo ki pa konn li an. Se pitit pa yo k ap mande nan lari a. Se pitit pa yo ki gen 15 an, ti jenn fi k ap soti avèk nèg 50 an pou peye yon kat telefòn nan. Donk moun sa yo tou, moun sa yo tou, moun k ap fè de djòb, y ap travay, y ap fè kòb, kòb leta, kòb pa nou an, ke Jude ap gaspiye. Men m ap di leta pa sezi. Moun sa yo, se pou Michel Martelly ke y ap vote le 28 novanm. Menm jan avè nou. E anfen, m ap anonse ke demen, demen n ap klotire, si nou vle, kanpay nou dan Lwès avèk yon grann mach. Yon grann mach k ap derape plas Bwaye a 10 è di maten e ki pou rive sou Channmas la. Nou envite laprès, nou envite tout Ayisyen ki vle chanjman nan peyi a. Nou envite tout etidyan, tout chomè, tout komèsan, tout ti machann, tout chofè taksi, tout moun vin patisipe nan mach sa a. Mach sa a, nou rele l Marche vers la libération. Paske pa bliye, konba n ap fè la a, se pa yon konba ke n deside fè ane sa a. Zansèt nou yo ap fè l depi 1804, men l pa janm abouti. Li pa janm abouti. An 90, li pase pran Aristide, li pa abouti. Nou nan mizè toujou. Nou nan mande toujou. Y ap ban nou lajan chak 15 jou, 200 milyon ap tonbe, 500 milyon ap tonbe. Nou menm n ap fè bak. Nou te gen kouran nan peyi a lontan, kounye a nou nan fènwa. Mwen menm, kote m te rete Kafou a, m te konn wè bato touris. Sou Bisantnè, m te konn wè touris ap mache, ap achte bèl tablo ayisyen. Kounye a, menm fanmi nou, menm fanmi nou pè antre ann Ayiti. Vwa pou touris etranje. Se chanjman sa ke n mande pou Ayiti. Demen n ap fè mach kont la libération, vè, pour la libération. E pa bliye tou, ankò yon fwa, se vrèman mach pou la libération paske se pa yon afè de mete Michel Martelly prezidan. M ap prezidan, men mach lan e pa pou sa. Prezidan an se pa pou m prezidan. Prezidan an se pou chanjman sa. Chanjman ke n bezwen an, ki pou ban nou yon lòt vi, ki pou retire sistèm sa, sistèm sa, fò n retire li. Li lè pou lò lajan tonbe, pou laprès, pou yon zanmi ka monte sou entènèt, pou l wè 800 milyon. Gen 120 k soti k al tèl kote, ki depanse nan tèl bagay. Gen 30 ki soti k al tèl kote, sou entènèt. Se konsa pou l fèt. Pou l fèt de la transparans. Donk ou pa ka mete l sou entènèt, se paske w ap vòlè moso, w ap kite l nan pòch ou pou al fè eleksyon. M di sa fini, n ap chanje l, se la transparans, n ap eradike la koripsyon, epi se lonètete. Nou konnen sa deja, men m pwòp, men m pwòp, m ap antre avèk men pwòp, m ap soti avèk men pwòp. Paske mwen travay deja nan peyi a. Mesye, si m ap soti, m p ap ka viv, mesye. Ok. M travay deja nan peyi a. Mwen gen bagay nan peyi a, ki vle di ke m p ap rantre la pou m pran egzil nan 5 an. Sa vle di, m pral fè tout bagay clean, m pral fè tout bagay pwòp, e nou mèt kòmanse fete, pa fete viktwa prezidansyèl la, fete chanjman an, fete espwa, fete ke pa gen afè de pitit pòv, pitit gran nèg, tout moun pral gen menm opòtinite anndan peyi sa a. Fòk lè w parèt kay yon pòv, lè w parèt kay yon pòv, li ka pòv, li ka pòv, men fò l gen limyè, fò l gen dlo cho, fò l gen dlo frèt, fò l gen yon ti fou pou l ka kwit manje, fò l gen televizyon lakay li pou l ka gade yon televizyon. Fò n gen, fò n envesti nan moun ayisyen, nan lòm, dan lam ayisyèn. E finalman, m di nou sa, nou mèt fete, paske se pou sa sèlman ke m antre nan konba sa a, pou sa sèlman, lòt bagay yo nou genyen yo deja, se chanjman an, se kè nou ki mennen n la, kwè nan mwen, ann ale, vote le 28, m avèk nou, konba sa a, jiska la viktwa final.